Non pa m se Jean Julien ki vin envite nou kontinye gran pelerinaj nou ap fè ansanm nan istwa peyi Dayiti. Volim sa a se volim 12 e se dezyèm anrejistreman nan yon dezyèm seri kote nou ap fè yon ranmase sou gouvènman Doktè François Duvalier. Anrejistreman sa a gen 10 chapit ladan l, ki pran depi chapit 11 jouk rive chapit 20. Chak chapit yo separe avèk yon moso mizik, ki se Mache pran yo Divalye. Se yonn nan premye chante mizisyen te konpoze pou Doktè Duvalier, e mizik sa nou pran an pou separe chapit yo, se mizisyen òkès Lame Dayiti, Kazèn Desalin ki jwe l. Chapit 11, Rankont Prezidan Duvalier dabò ak Clément Jumelle, apre sa ak Louis Déjoie. An lagan, Duvalier reyalize byen vit, si jamè l vle rete opouvwa, gen anpil gwo tèt i fòk byen vit li fè yo pati kite peyi a, arete yo bouche yo nan prizon, oubyen fè yon fen ak yo. Osinon, moun sa yo pral ba l anpil pwoblèm. Twa premye gwo tèt sa yo, se premyèman Clément Jumelle, dezyèmman Louis Déjoie e twazyèmman se jeneral Antonio Kébreau. Nou va wè kouman Duvalier pral sèvi ak toule twa. Apre sa, Duvalier pral kouri ak anpil, anpil lòt moun, e menm sa yo ki te ede l pran pouvwa a. Apre l te fin wè ansyen prezidan Sténio Vincent, Duvalier pral envite pou vin wè l nan Palè Nasyonal de ansyen kandida a la prezidans yo. Toudabò, li pral rankontre Clément Jumelle, apre sa li pral rankontre Louis Déjoie. Kòm yo toule de t ap travay menm kote sou gouvènman Estimé, Duvalier kòm minis depatman di travay e Clément Jumelle kòm chèf biwo statistik nan menm depatman di travay sa a, kidonk, ant Duvalier e Jumelle te genyen bon jan relasyon. Kòm Duvalier t ap fè opozisyon kont gouvènman Magloire depi lane 1954, pou rezon sekirite, li te blije al kache. Clément Jumelle ki te vin minis pandan tout gouvènman Paul Magloire, de menm ke frè l Ducasse Jumelle ki te vin minis de lenteryè sou Magloire, yo toule de te toujou konnen kote Duvalier kache, e poutan yo pa t janm denonse l bay Magloire. Okontrè, Duvalier te gen yon ti kamyonèt tap-tap ki t ap fè trafik nan Pòtoprens. Clément Jumelle, kòm minis nan gouvènman Magloire, te pase lòd pou chak mwa, mekanisyen garaj travo piblik fè gratis grese sere e bon jan reparasyon nan ti kamyonèt tap-tap sa a. Pandan rankont la nan Palè Nasyonal, Duvalier ofri Clément Jumelle pou l voye l anbasadè Dayiti nan peyi Ajantin. Jumelle fè Duvalier konprann li pa kapab aksèpte djòb sa a konyè a, paske l twò fatige. Doktè Gaston Jumelle, yon frè Clément Jumelle, pral komèt yon gwo betiz lè l fè pibliye nan jounal Le Nouvelliste yon lèt tou louvri ke l voye bay minis de Lenteryè Frédéric Duvigneau, kote l eksplike pou ki rezon Clément Jumelle pa t aksèpte djòb anbasadè nan peyi Ajantin lan, ke Duvalier ofri l. Kèlke jou apre sa, yo vin rapòte bay Clément Jumelle, Duvalier te voye fè nan imigrasyon de paspò, yonn pou li, lòt la pou madanm li, yon fason pou l fòse e fè Jumelle ansanm ak tout madanm li kite peyi a. La menm, Clément Jumelle pran rak e l al kache. Nan maten 15 novanm 1957, sèlman 3 semèn apre Duvalier te prete sèman kòm prezidan, yon ofisye lame Dayiti t al kay Jumelle. Kòm Jumelle pa t la, li te lese yon papye konvokasyon pou Jumelle prezante l nan biwo lapolis Pòtoprens lelandemen 16 novanm. Lè sa a, madan Jumelle ki santi ke vi l menm an danje, li te toublije li menm tou rale soti e l t al kache. Clément Jumelle nan kache. Louis Déjoie denpi apre grèv komèsan Pòtoprens yo te fin fè a, anvan menm yo te bay rezilta eleksyon an, li tou te nan kache. Ak gwo enfliyans Clément Jumelle ansanm ak Louis Déjoie genyen e kòm yo toule de te toujou kache nan peyi a, Duvalier panse sa reprezante yon danje grav pou gouvènman l. Ke fè Duvalier? Nan dat 16 fevriye 1958, li fè yon deklarasyon piblik nan radyo kote l di pa gen okenn lòd ki bay pou lapolis chèche Déjoie. Efektivman, kèk jou apre, Duvalier resevwa Louis Déjoie nan Palè Nasyonal. Duvalier te gen avè l minis de Lenteryè Frédéric Duvigneau, e Déjoie te mennen avè l yon notab nan Pòtoprens ki te rele Marceau Désinor, ansanm ak Charles Fombrun, ki te yon ansyen senatè depatman Latibonit. Men kouman kan divalyeris yo rapòte sa k te pase. Pandan rankont lan, Duvalier pwopoze Déjoie pou l voye l anbasadè Dayiti nan yon peyi aletranje. La menm, Déjoie eklate e l di Duvalier, sa w panse patizan m yo pral di de mwen menm si jamè mwen vin aksepte djòb anbasadè sa a nan gouvènman w? Ansyen senatè Charles Fombrun la menm rabat Déjoie e l di l, Bab, konnen byen, se pa ak sitwayen Duvalier w ap pale, men pito ak yon chèf deta. E rankont la te fini la. Dapre sa nou pran nan bouch yon manm enfliyan nan biwo politik Louis Déjoie, rankont la te pase trè byen. Duvalier di Déjoie, kòm nou toulede se de teknisyen nou ye, kidonk nou chaje ak disiplin. Ou menm kòm endistriyèl, peyi a bezwen w, e w ka toujou rann peyi a anpil sèvis, e m ta renmen w kolabore avè m nan gouvènman an. Déjoie reponn e l di Duvalier, sèl jan m ta kolabore, se si sèlman nou ta kab monte yon gouvènman kowalisyon. Pou sa, w ap ban m dwa pou m chwazi twa moun, yonn ki pou vin minis finans, yon lòt pou vin minis komès, e yon twazyèm minis depatman di travay. La menm, minis Duvigneau vòltije e l di Déjoie, ou pa ka vin mande pòs nan gouvènman an pou se ou menm ki ap dikte kondisyon w. Rankont la te fini la. E Duvalier di Déjoie, oke, m a panse a sa, e m a fè w konnen. Li bay Déjoie nimewo telefòn prive l, e l di Déjoie ke l kab rele l nenpòt ki lè l vle. Lè y ap soti kite palè a. Nan diskisyon Déjoie t ap fè avèk Marceau Désinor ansanm ak senatè Charles Fombrun, li rele e l di, Gad Duvalier non, l ap betize! Nou pa ba l 3 mwa, nou pral kouri avè l. Fòk di, ofisye mezon militè yo te kouri transmèt pawòl sa a la menm bay Duvalier. Chapit 12, Jeneral Kébreau apre eleksyon an. Apre eleksyon an, nan dat 15 oktòb, yon senmenn anvan Duvalier prete sèman, Trujillo voye Pòtoprens yon gwo delegasyon ofisyèl dominiken pou vin dekore Kébreau. Trujillo lè sa a te tou pwofite voye yon mesaj bay Kébreau, mande l pou l pa kite Duvalier prete sèman e pran pouvwa a. Duvalier te prete sèman kanmenm nan dat 22 oktòb 1957. E dapre sa ki rapòte, yon lapèrèz te pran Duvalier lè apre l fin prete sèman, lame a te pran tan pou voye yon machin ofisyèl vin chèche l pou l t al asiste Te Deum nan katedral Pòtoprens. Sepandan, youn nan premye zak Duvalier pral poze, se nonmen Jeneral Kébreau chèf deta majò lame Dayiti pou 6 an. Se yon jès ki te entrige anpil moun, paske gen règleman ki prevwa yon prezidan ka nonmen yon chèf deta majò nan lame Dayiti pou 2 zan, plis 1 an pwolongasyon. Men l pa kap nonmen yon chèf deta majò pou 6 an. Anplis de sa, pandan tout kanpay la, Duvalier te fè anpil moun konprann sa ki enterese l se tou senpleman tit prezidan an. E si Kébreau vle, se li ki pral gen tout pouvwa nan men l e se li ki pral dirije peyi a. Malgre Duvalier te genyen eleksyon an, Kébreau te toujou kontinye ap aji tankou se li ki prezidan Dayiti. Se konsa Jeneral Kébreau pral gon fyèv vwayaj ki pran l e l pral fè twa deplasman youn apre lòt. Premye kote Jeneral Kébreau t al vizite se vil Okap. Li te rive Okap pa avyon nan dat 9 oktòb 1957. Yo te fè bèl resepsyon pou li e yo te ba l yon dekorasyon kòmkwa li vin sitwayen onorè vil Okap. Apre sa l t al fè on latounen. E toupatou nan tout ri kote Kébreau te pase nan vil Okap, moun te kanpe de bò pou resevwa l. Bann a pye ak tanbou e ak banbou t ap bay animasyon, e mas pèp ak branch bwa nan men yo te pran lari e yo t ap voye monte on chante ki te gen kòm refren: Se Bondye ki ban nou Kebwo. Pandan ti tan l te pase Okap, koloni arab la te fè on gwo resepsyon pou Kebwo kay yon komèsan arab ki te rete nan kwen ri 14 O, nan yon katye Okap ki rele Ti Ginen. Pandan yo t ap sèvi mèchi e manje kibi, ki se de manje arab, e bwè bon jan bweson, Kebwo te soufle nan zòrèy yon bon zanmi l ke Touiyo te voye di l nenpòt ki lè l vle, l ap ede l pran pouvwa a nan peyi Dayiti. Distans pou Kebwo, vè 3 zè dlaprèmidi, al nan avyasyon Okap pran avyon pou l retounen Pòtoprens, pawòl sa a te deja gaye nan tout vil Okap. Kòlonn patizan l yo te voye gwo deklarasyon sa a lamenm bay Divalye. Nan dat 11 oktòb 1957, de jou apre l te soti Okap e 11 jou anvan Divalye prete sèman kòm prezidan, Jeneral Kebwo te fè on dezyèm deplasman, li pran avyon e l al fè on vizit nan vil Jakmèl. Si vizit Okap la te pase trè byen, sepandan vizit sa a ke Kebwo t al fè Jakmèl la, yon Jakmèl ki te bastyon Louis Déjoie, bagay yo te fini an grenn kraze. Lamenm apre Kebwo pati kite Jakmèl, kòmandan distrik militè a konvoke plis pase 100 moun ki te gwo notab nan vil Jakmèl pou yo vin nan landemen 12 oktòb, byen bonè, nan kazèn, yon fason pou l kòminike yo yon mesaj enpòtan jeneral Kebwo te lese pou yo pandan vizit ke l te fè nan vil Jakmèl. Nan mitan moun sa yo ki te resevwa konvokasyon an, te gen yon endistriyèl ansanm avèk yon gran spekilatè an danre, toulede te de granmoun de 80 zan. Te gen de lezòt granmoun ki te gen 70 zan. Te gen yon avoka ki te yon ansyen majistra kominal e ansyen prefè vil Jakmèl. Lè plis pase 100 notab rèspèktab sa yo, ke yo te konvoke a, parèt nan kazèn Jakmèl, yon kaporal envite yo al nan lòt sal. La, san okenn pitye pou granmoun yo ki te gen 70 e menm 80 zan, yon eskwad jandam ki te mase nan koridò, ki mennen nan prizon, tonbe simen baton e rantre tout moun anba règ koko makak. Apre sa, yo te bouche yo tout nan prizon. Apre vwayaj Okap ak vwayaj Jakmèl, kounye a Kebwo pral travèse fwontyè a e l al an Dominikani. An novanm, sèlman yon mwa apre Divalye te prete sèman, nan tèt yon gwo delegasyon de 15 moun, Kebwo travèse fwontyè a e y al an Repiblik Dominikèn. Gouvènman dominiken an te resevwa Kebwo tankou yon prezidan, tankou yon chèf deta. La, Kebwo dekore Rafael Leonidas Trujillo, ansanm avèk Héctor Trujillo, yon frè Trujillo, ki lè sa a se li ki te prezidan Larepiblik Dominikèn. Delegasyon an pase tout yon semèn an Repiblik Dominikèn, kote yo te fè anpil gwo fèt e òganize anpil bèl resepsyon pou yo. Lè l t ap retounen ann Ayiti, Trujillo te fè Kebwo kado yon bèl vwati meriken mak Packard. Fòk nou konnen vwati Packard sa a se pi bèl e pi gwo vwati ki te genyen nan tan sa a. Sa te fè anpil pale nan Pòtoprens. Fòk di twazyèm vwayaj sa a ke Kebwo t al fè an Dominikani, sa pral parèt sispèk pou Divalye. Paske Divalye ki konnen ki gwo wòl Trujillo t ap jwe nan politik peyi Dayiti depi 1936, sou rèy prezidan Sténio Vincent, te fini pa wè Kebwo reprezante yon veritab danje pou gouvènman l, e byen vit, Divalye pral pran tout dispozisyon pou l eklate Kebwo. Chapit 13. Divalye pral kouri ak Jeneral Kebwo. Kolonèl Franck Beauvoir, yonn nan gwo zepolèt yo ki te ede Divalye pran pouvwa a, se li an premye ki wè ke Divalye pral dezòganize lame Dayiti. La menm konplo kòmanse mare e anndan gran katye jeneral lame Dayiti, pawòl t ap pale anvan 6 mwa lame Dayiti pral ranvèse Divalye. Divalye te vin konn sa e nou pral asiste a yon veritab match ant Divalye e Kebwo. Pou kòmanse, Kebwo al enstale biwo l nan kazèn Desalin. Lè Divalye sonje Paul Magloire, Léon Cantave, ansanm ak tout Antonio Kebwo, se kòmannman kazèn Desalin yo t al pran lè yo te deklanche e kontwole tout koudeta yo ki te fèt denpi sou prezidan Estime. Byen vit, Divalye fè Kebreau konprann kòm chèf deta majò lame Dayiti, plas li pa nan kazèn Desalin, men pito nan gran katye jeneral. Dezyèmman, Divalye voye yon òdonans bay Kebreau, kote l bay lòd pou l transfere 18 ofisye. Kebreau rejenbe, e kareman l di Divalye li ta pito ba l demisyon l olye l transfere ofisye sa yo. Twazyèmman, Divalye voye yon lèt bay jeneral Kebreau pou l di l, kòm tan pou l te ba l demisyon l lan pase, li tou mete l an disponibilite. Kòm Divalye konnen jou koudeta ap vanse, nan dat 12 mas 1958, li deside al fè yon vizit Miragwàn. Alòske pwotokòl lame a vle, lè yon prezidan ap deplase pou rezon sekirite, se yon machin chaje ak èd de kan ki fèt pou toujou devan, an dezyèm machin prezidan an e an twazyèm yon lòt machin chaje avèk èd de kan ki touswit vin dèyè machin prezidan an. Sepandan, Jeneral Kebreau te fè ansòt aske l plase machin li devan tèt kòtèj la, sa k pa t manke entrige anpil ofisye ki konnen ki pwotokòl pou swiv lè yon prezidan ap deplase. Vè midi, san l pa menm avèti prezidan Duvalier, Kebreau pran machin li, li lese Miragwàn e a tout boulin, li fonse pou l rantre Pòtoprens. Sou wout la, ant Kafou e Bizoton, Duvalier te fè plase yon eskwad militè sou kòmannman kaptenn John Beauvoir, ak enstriksyon pou pa kite okenn vwati kòtèj la rantre Pòtoprens anvan vwati prezidan an. Lè vwati Kebreau a parèt, malgre l tanpete, malgre l fè menas, yo pase jeneral Kebreau lòd pou l mete l sou kote e l pa kab deplase pazavan vwati prezidan an fin pase. Lè Duvalier aprann deplasman Kebreau, la menm, a tout vitès li kite Miragwàn. Lè l rive Kafou, li jwenn majò Pressoir Pierre, kòmandan kazèn Desalin ki t ap tann li devan avan pòs Kafou a. Li di Duvalier an franse, Tout est en ordre, ki vle di tout bagay nan lòd. Duvalier rantre Pòtoprens e l dirije l tout dwat nan Palè Nasyonal. Li voye de zofisye, Monod Philippe ak Franck Romain, al pote kay jeneral Kebreau yon lèt kote l te prepare davans pou fè Kebreau konnen ke l revoke l. Lè de ofisye yo rive kay Kebreau, yo remèt li lèt revokasyon an. Yo jwenn yon bann ofisye ki te reyini kay Kebreau e yo te deside kanmenm pou y al nan Palè Nasyonal, arete Duvalier e fè koudeta a. Lè jeneral Kebreau kòm chèf deta majò lame Dayiti wè ak ki fasilite kèk ti sòlda te imilye l e menm mete l ozarè lè l te rive Kafou, e l konnen de pi gwo kazèn yo nan Pòtoprens, lapolis ak kazèn Desalin, te deja sou zòd Divalye, la menm Kebreau reyalize ke plan koudeta a fware. Li di ofisye yo, ne faites rien, ki vle di kite sa, pa fè anyen. Nan dat 12 mas 1958, 5 mwa ak 21 jou sèlman apre Duvalier te prete sèman kòm prezidan, li te revoke jeneral Kebreau e l te nonmen kolonèl Maurice Flambert pou ranplase l kòm chèf deta majò lame Dayiti. Anndan palè a te gon mezon militè ki te genyen 13 ofisye ki nan tan sa a te sou zòd kazèn Desalin. 13 ofisye mezon militè sa yo, se yo ki te responsab pwotokòl ak sekirite rapwoche prezidan an. Nan mitan ofisye sa yo, te gen youn ki te rele Max Dominique. Misye te gwo nèg e l te tèlman byen kanpe ke Duvalier te rele l Palmis. Lelandemen apre Duvalier fin kouri ak Kebreau, lè Max Dominique, kòm ofisye de sèvis, antre nan biwo Duvalier, la menm Duvalier bòde l e l di l, Palmis, anfen, se kounye a sèlman mwen kab di m prezidan Dayiti. Kebreau ki te kouri menm jou a al pran azil politik nan anbasad dominikèn nan Pòtoprens, te konn soti prèske chak swa nan vwati anbasad la. Duvalier te vin konn sa, e aranjman te fèt pou yo rankontre kay yon bon zanmi yo. Yo pale, e Duvalier te di Kebreau, kòm ansyen seminaris, mwen kwè ou ta toujou renmen al viv a Wòm pou wè kouman pap la ap fonksyone nan Vatikan. Konsa mwen tou nonmen w anbasadè Dayiti o Vatikan. Kebreau te lese peyi a e l t al pran pòs li a Wòm. Fòk di nan tan sa a, Se lòt bò fwontyè a, kay vwazen, yon avyon a elis te konn al depoze tout vwayajè ki soti ann Ayiti, de fason pou y al pran avyon djèt pou mennen yo nan lòt peyi aletranje. Lè avyon a elis sa a rive Ciudad Trujillo, se konsa yo te rele Santo Domingo nan tan sa a, Kebreau desann atè. Lè sa a, nan ayewopò a, te gen tout yon batayon lame dominikèn ki te mete l ogadavou e bay jeneral Kebreau lèzonè militè. Apre l fin kouri ak Kebreau, Duvalier pral kouri ak anpil lòt gwo ofisye nan lame Dayiti. Gen nan yo l pral voye anbasadè, gen lòt li pral voye chaje dafè, oubyen atache militè nan anbasad Dayiti nan peyi etranje. Apre sa, li pral fè menm jan ak sivil yo ki te ede l pran pouvwa a. Gen nan yo ki pral kouri pran anbasad e jete kò yo ann egzil. De menm, gen plizyè lòt li pral arete yo, pral fè yo jemi e menm mouri nan prizon. A Wòm, se bay anpil moun Kebreau te konn ap plenyen kouman l regrèt fason eleksyon 1957 la te fèt, ki te pèmèt Duvalier pran pouvwa a. Malgre yo te rapòte bay Duvalier tou sa Kebreau te konn di, Duvalier pa t gen okenn rezon pou l te pè Kebreau ankò, paske apre la menm li fin revoke Kebreau, li pa t pran tan pou lame Dayiti ak milisyen Tonton Makout yo te vin fè yon sèl kò sou zòd prezidan Duvalier. Nan finisman lane 1962, akòz manman l te malad grav, Duvalier te pèmèt Kebreau rantre nan peyi a. Nan kòmansman mwa janvye 1963, Kebreau te mouri. Lè sa bri kouri ke s on pwazon nan bouden san yo te bay Kebreau, yon kote Pòtoprens yo te envite l manje nan dat premye janvye 1963. Dapre sa m pran nan bouch kèk fanmi Kebreau, kòm Kebreau s on moun ki te toujou malad, li te tou senpleman mouri de mò natirèl. Zafè yo te bay Kebreau pwazon nan bouden san an, pa t gen sa pyès. Chapit 14. Apre jeneral Kebreau, Duvalier pral kouri ak majò Pressoir Pierre. Fòk nou konnen jeneral Antonio Kebreau, kolonèl Franck Beauvoir, majò André Faro ak kapitèn Pressoir Pierre, se sitou kat ofisye lame Dayiti sa yo ki vrèman te ede Duvalier pran pouvwa a. Kapitèn Pressoir Pierre pou bò pa l te tèlman divalyeris ke l te vante tèt li kòm divalyeris nimewo 1 nan lame Dayiti. Apre eleksyon an, 2 kapitèn Pressoir Pierre te pran pwomosyon, li te monte majò e l te vin kòmandan kazèn Desalin. Pressoir Pierre pral komèt yonn apre lòt twa erè grav e se sa k lakòz Duvalier pral kouri avè l e voye l ann egzil nan Kanpelwen. Premye erè. 18 novanm se dat ki make anivèsè batay Vètyè. Nan okazyon sa a, se lakoutim pou yo chante Te Deum e fè gwo seremoni nan tout gwo legliz katolik ki genyen nan peyi a. E se dat sa a, 18 novanm 1957, prèske yon mwa apre l fin prete sèman kòm prezidan, Duvalier pral fè premye sòti ofisyèl li kòm prezidan. Piske nan tan sa a, Palè Nasyonal te depann de kazèn Desalin, Majò Pressoir Pierre, kòm kòmandan kazèn Desalin, te mete kanpe ogadavou yon batayon sòlda devan eskalye palè a pou bay prezidan Duvalier ochan. Lè Duvalier parèt, i sètouve li genyen sou kote l pou ba l sekirite, yon ekip sivil byen ame ak gwo zam nan men yo, sou kòmannman Clément Barbot. La menm, Pressoir Pierre spantan e devan tout moun, li pete yon gwo skandal ak prezidan Duvalier e l rele byen fò pou l mande Duvalier, èske w pa fè lame a konfyans pou s on ekip sivil ou mete bò kote w pou ba w sekirite? E si m wè misye yon dezyèm fwa ak mitrayèz, m ap rache l nan men l. Sèl sa, byen poze, Duvalier te di Majò Pressoir Pierre, monchè, konnen byen, mwen p ap antre nan zafè w ak Clément Barbot. Dezyèm erè. Se chak jou a 6 zè di maten, Duvalier te mande Pressoir Pierre pou l vin wè l nan Palè Nasyonal. Kòm gran jwè pokè, Pressoir Pierre te toujou bezwen lajan, e plizyè fwa Duvalier te konn ba l yon anvlòp ki gen anndan l 500 dola meriken. Pressoir Pierre te toujou louvri anvlòp la e konte lajan devan Duvalier. Yon jou, Duvalier bay Pressoir Pierre yon anvlòp ki te gen 300 dola ameriken. Lè Pressoir Pierre fin konte lajan an, li di: O, Dòk, jodi a se pa sèlman 300 dola w ban mwen. San l pa di anyen, Duvalier pran anvlòp 300 dola a e l ba Pressoir Pierre yon lòt anvlòp ki te gen 500 dola. La menm, Duvalier pran nòt dèske Pressoir Pierre kounyè a soti pou ba l presyon e menm fè l egzijans. Twazyèm erè, se Pressoir Pierre li menm ki rapòte sa nan Temwanyaj ki se tit yon liv li pibliye. Nan paj 150 liv sa a, Pressoir Pierre ekri li pa t ka pi skandalize pase sa, yon maten lè l antre nan palè a, li jwenn anndan apatman prive kote prezidan Duvalier t ap viv ansanm ak tout fanmi l, yon ekip gason ki fenk leve e yo pa t gen plis rad sou yo osnon kalson ak chemizèt. Byen move, li di mesye yo: Jan m wè nou ye la a, nou tou ap fè palè a tounen yon pak pou zannimo. Lè yo rapòte pawòl sa bay Duvalier, li pa t ka pi vekse pase sa. Paske moun sa yo, Pressoir Pierre te trete de zannimo, Duvalier te deja wè se yo ki pi devan pral tounen de gwo makout lou ki pral mache fè aksyon, poze zak e kore gouvènman l. E la menm, Duvalier wè sa se twòp atò, e l tou deside kouri ak Pressoir Pierre. Ke fè Duvalier? Dapre sa Pressoir Pierre rapòte nan paj 152 Temwayaj, ki se menm liv sa a ke l ekri a, li di Duvalier renmèt li yon dokiman kote l nonmen l prezidan yon delegasyon pou l al Ozetazini, negosye, deside e siyen pou gouvènman an kèk kontra pou achte zam ansanm ak materyèl militè pou lame Dayiti. Anplis de sa, dapre dokiman an, kòm prezidan delegasyon an, Duvalier te bay Pressoir Pierre otorite pou l diskite kondisyon kouman yon misyon militè ameriken pral vin nan peyi a pou ede reyòganize lame Dayiti. Sepandan, nan finisman dokiman Duvalier te bay Pressoir Pierre a, te gon kondisyon ladan l, kòmkwa delegasyon an gen obligasyon pou l pran kontak ak gouvènman ayisyen an anvan l negosye, deside e siyen kèlkeswa papye a. Nan dat 7 avril 1958, de jou sèlman apre Majò Pressoir Pierre rive Ozetazini, nan tèt delegasyon an, li resevwa yon òd transfè Gran Katye Jeneral Lame Dayiti ki anonse l yo transfere l kòm asistan atache militè nan anbasad Dayiti Washington ak lòd pou l rete nan vil Nouyòk. La menm, Majò Pressoir Pierre voye yon mesaj kode ba Duvalier pou l di l li ta prefere yo voye l ann Espay. Lelandemen, Pressoir Pierre resevwa yon kab ki anonse l Duvalier chwazi l kòm atache militè nan anbasad Dayiti nan peyi Lespay. Kòm nou kab wè, se konsa Duvalier te rive debarase l fasilman de Majò Pressoir Pierre, ki konsa pral rete ann egzil pandan plis pase 27 an. Li pral ka retounen nan peyi Dayiti apre Jean-Claude Duvalier tonbe nan dat 7 fevriye 1986. Nan tan sa a, Tele-Djòl rapòte, gen youn nan gwo ofisye yo ki t al bay Duvalier demisyon l. Lè sa Duvalier gade l e l di, monchè, pito w ret nan wòl ou tande. Pito w ret an repo. Paske si bay demisyon te fasil konsa, se mwen an premye ki ta kouri ba l demisyon l. Chapit 15. Se kounyè a prezidan Duvalier pral gen pwoblèm. Apre Duvalier fin prete sèman kòm prezidan diktatè dominiken an, Rafael Leonidas Trujillo y Molina, san pran tan voye nan Pòtoprens Johnny Abbes Garcia, se yonn nan pi gwo ajan l te genyen pou vin kreye latwoublay nan peyi a. La Voz Dominicana, yon gwo stasyon radyo dominiken pou bò pa l, lanse yon emisyon an kreyòl pou destabilize gouvènman an. E l manche yon atak dirèk kont Lucien Domecq, ki t on bofrè Doktè Duvalier, kòm yo te marye avèk de sè e ki t on gwo bwa nan gouvènman an. La Voz Dominicana te denonse kareman Lucien Domecq kòm yon ansyen manm Pati Kominis ann Ayiti e yonn nan kominis yo ki ap konspire pou deboulonnen Duvalier e pran pouvwa a. Ann avril 1958, radyo an Dominikani anonse nouvèl ke yon radyo pirat, Radyo Libète, te rantre ann operasyon nan Pòtoprens. La menm, Moun kòmanse koute radyo sa a ki t ap met deyò anpil bagay ki t ap pase anndan gouvènman Duvalier a. Radyo sa a te tèlman vin on nwizans pou Duvalier ke l te mande yon bato de gè ameriken ki t ap pase nan rad Pòtoprens pou chèche e twouve kote radyo sa a t ap fonksyone. Apre rechèch, rada batiman de gè ameriken an te fini pa dekouvri ke aparèy radyo pirat sa a te twouve l anndan Oso Blanco, yon bouchri kote yo vann vyann ki sou Channmas, anfas Palè Nasyonal. Magazen Oso Blanco sa a te pou yon Kiben ki te rele Antonio Rodriguez, yon fanatik Fidel Castro e yon bon zanmi Clément Jumelle. An Lagan te gen anpil bagay dwòl ki te kòmanse ap fèt, tankou kontra monopòl farin ak kontra monopòl siman, e te gen kèk nèg ki te deja ap fè gwo lajan. Nan dat 8 avril, Palè Nasyonal pibliye yon dekrè prezidansyèl ki revoke apre 3 zan yon kontra 30 an yon Italyen te siyen ak gouvènman ayisyen an pou jere yon kazino entènasyonal ki te nan Bisantnè nan Pòtoprens. Malgre anbasadè italyen an te pwoteste, sa pa t anpeche kontra a pou jere kazino a te pase nan twa men yonn apre lòt. Lè yo sentre bas Clément Barbot, li di wòl li tou senpleman se yon wòl entèmedyè e ke se prezidan Duvalier ki te konn ankese tout lajan yo. Nan dat 30 avril, yon gwo bonm eklate Mawotyè, nan yon kay pay. Lapolis fè plizyè arestasyon e ankèt revele se kòktèl Molotòv ak bonm yo t ap prepare pou asasinen Duvalier nan demen premye me, nan okazyon jou fèt travay. La menm minis enteryè Frédéric Durilhau manche yon kominike kote l akize Louis Déjoie kòmkwa se li ki t ap manniganse konplo kriminèl sa a nan Mawotyè. Kominike sa a voye yon pinga bay nenpòt ki moun ki ta kache Louis Déjoie, y ap konsidere l tankou konplis nan yon krim kont sekirite Leta e y ap trete l an konsekans. Kominike a kontinye pou l di y ap ba l 25 000 goud, ki te vo 5 000 dola ameriken nan tan sa a, a nenpòt ki moun ki ta bay ransèyman ki ta fè yo pran Louis Déjoie e arete l. Déjoie la menm soti kote l te kache a e l t al mande azil politik nan anbasad Meksik. Gouvènman Duvalier a te fini pa ba l yon sofkondwi, sa k te pèmèt Louis Déjoie kite peyi a e al pran egzil o Meksik. La menm apre Déjoie pati, sa nou wè? Premye kòlonn moun ki pral kouri kite peyi a, se manm biwo politik Louis Déjoie yo nan Pòtoprens. E se denpi lè sa a, anpil gwo entelektyèl, anpil teknisyen ak anpil Ayisyen save pral koumanse rale soti, met deyò e al viv nan peyi etranje. Nan mwens ke 7 mwa apre l fin pran pouvwa a, Duvalier te deja eklate Jeneral Kébreau e l te rive pouse do Louis Déjoie e fè l pran egzil. Sepandan, piske Clément Jumelle te toujou nan kache nan peyi a, Duvalier kwè sa reprezante yon gwo danje pou gouvènman l. Se poutèt sa, menm jou 30 avril sa a, Frédéric Duvigneau, minis de Lenteryè, anplis dekrè kont Déjoie, li te pibliye yon lòt dekrè ke yo te li nan radyo, kote l deklare yo sezi e Leta konfiske tout byen Clément Jumelle, ansanm ak tout byen frè l, Ducasse Jumelle, ki li menm tou te yon ansyen minis de Lenteryè sou gouvènman Magloire. Dekrè a di nan mitan moun yo te arete yo, gen de ki te denonse Clément Jumelle, ansanm avèk frè l Ducasse Jumelle, kòmfwa yo de a te nan konplo mawotyè a tou. E yo bay de frè jimèl sa yo 48 è pou yo livre tèt yo bay lapolis, osinon y ap konsidere yo kòm moun ki hò lalwa. Chapit 16. Sitiyasyon an pral vin ankò pi malouk. Nan dat 2 me 1958, de jou apre zafè bonm ki te eklate Mawotyè a, de chanm yo reyini ann Asanble Nasyonal. Depite yo rale konstitisyon peyi a, yo voye l jete. Yo dekrete eta de syèj, sa ki vin mete yon limit a dwa e a libète tout moun ki ap viv nan peyi a. Fòk nou sonje nan dènye eleksyon an, tout depite yo ki te pase a, yo tout se divalyeris yo te ye, sòf de sèlman ki te nan kan Louis Déjoie. Pandan seyans sa a, yonn nan depite dejwayis yo, Franck Séraphin, mande lapawòl. Li kòmanse pale sou konstitisyon an ki la pou garanti libète tout moun, e l mande jistis pou yon bann jounalis ki te ede ranvèse Paul Magloire e ki kounye a twouve yo nan prizon. Yon siyal pati, e yon kòlonn patizan Duvalier ki t ap asiste seyans la, la menm tonbe rele aba Séraphin, e yo te menm menase anvayi kare kote depite yo te chita a pou y al pran depite Séraphin. Fòs sekirite ki te la te fini pa met lòd e seyans la te kontinye. Minis Enteryè a, Frédéric Duvigneau, ki te lachanm e t ap asiste seyans la, mande lapawòl. Toudabò, li remèsye depite yo. Apre sa, li akize konpayèl depite Séraphin yo, kòmkwa y ap prepare yon konplo. Duvigneau kontinye pou l di, andepi tout bòn volonte prezidan Duvalier genyen pou l padone, opozisyon an lanse tout yon kanpay pou sabote gouvènman an. E pou fini, Duvigneau di, kanta ou menm Séraphin, ou pran tout yon plezi pou al fouye bwèt fatra opozisyon an, e ou pa jwenn lòt bagay osnon pou rele kagoula e asasen gouvènman Duvalier a, gouvènman 22 septanm nan. La menm, mas patizan Duvalier yo ki te anndan lachanm lan, yo mande pou mete Séraphin hò lalwa. Lè sa a, depite Séraphin kanpe e l mande lapawòl. Yo pa t ba l lapawòl. Apre sa, sou demann minis Duvigneau, depite yo vote, yo bay Duvalier plen pouvwa pou l dirije peyi a jan l vle, jan l pito. Kòm nou kab wè, depite yo pa t menm rann yo kont, la menm, yo te tou revoke iminite yo. Sa k fè, san kòz, san rezon, tankou nenpòt ki moun, yo te ka arete nenpòt kèl depite e al bouche l nan prizon. Apre seyans la, yon ekip patizan Duvalier soti pou al fè yon va sou depite Séraphin. Yon eskwad militè lame Dayiti ki te la pou bay sekirite, pran Séraphin, yo soti avè l deyò e y al foure l anndan yon oto lapolis. Piske depite yo fenk vote e bay Duvalier plen pouvwa, sa k lakòz denpi lè sa depite yo pa t gen iminite palmantè ankò. Konsa, yo te tou al bouche Franck Séraphin nan prizon. Menm epòk sa a, yo t atake e sakaje jounal Haïti Miroir ansanm ak jounal L'Indépendance. De jounal sa yo, pandan kanpay lan, yo te pou dejwa e yo t ap ekri yon kòlonn atik ki t ap denonse anpil bagay dwòl ki t ap pase anndan gouvènman an. Yo te tou pwofite pou arete Georges J. Petit, ki te direktè jounal L'Indépendance. Fòk di denpi blan meriken yo te okipe peyi a de lane 1915 a lane 1934, sa fè disetyèm fwa yo t arete jounalis Georges Petit pou pozisyon l te konn pran kòm nasyonalis, kòm jounalis konsekan e kòm moun ki panse peyi. Windsor K. Laferrière se te yon ansyen manm yon gwoup aktivis ki te monte nan Pòtoprens yon pati politik. Pati sa te gen yon jounal ki te rele Le Souverain. Se Duvalier ki te nonmen l, Windsor Laferrière, majistra kominal Pòtoprens. Nan finisman mwa avril e nan kòmansman mwa me 1958, anplis yon kominike li te met deyò, Windsor K. Laferrière te monte nan radyo, kote l deklare ke peyi a nan eta mobilizasyon total kapital e l menase pou l repete sa k te pase nan dat 22, 23, 24, 25 septanm 1883 sou prezidan Salomon e l pare pou l bay moun yo ki kont rejim Duvalier a de chatiman tèlman terib ke menm apre 50 an, viktim yo pral sonje avèk freyè jan de chatiman yo te resevwa. Anbasad meriken nan Pòtoprens ki prevwa kouman san pral koule nan peyi a, voye yon pinga bay gouvènman an pou l pwoteste kont jan de menas sa yo. Lasosyasyon Entèamerikèn pou la Demokrasi e la Libète ki nan Nouyòk voye yon telegram dirèkteman bay jeneral Maurice Flambert pou denonse tout abi lapolis t ap komèt. Telegram lan reprann menas majistra Windsor Laferrière e di ke y ap rann jeneral Flambert dirèkteman responsab lavi tout moun ki nan prizon e tout masak ki te kab fèt sou popilasyon an. Duvalier la menm te kouri revoke Windsor K. Laferrière kòm majistra Pòtoprens. Yon swa, kèk moun yo pa t janm rive idantifye t al tire plis pase 20 kout zam sou kay Jeneral Drew, anbasadè meriken nan Pòtoprens. Lè Duvalier aprann nouvèl sa a, ansanm ak minis de Enteryè a Frédéric Duvigneau, yo bay yon konferans de près kote y akize patizan Déjoie yo kòmkwa se yo ki t al tire kay anbasadè meriken an. Duvalier te pwofite pou l ofri Lèzetazini tout fasilite yo ta vle pou vin etabli baz militè nan peyi a. Nan dat 18 me, uit merin meriken debake Pòtoprens pou yon premye kontak avan yo voye kèk enstriktè militè pou vin reyòganize lame Dayiti. Fòk di se t on kou terib pou opozisyon an, e Duvalier la menm tonbe fè pwopagann nan radyo pou fè konprann ke se yon prèv ki montre klèman li gen bon jan sipò gouvènman meriken an. Nou nan mwa jen 1958, bonm te kontinye ap eklate pi rèd. Li te gwo midi kèk tonton makout lanse de bonm anndan jounal Le Patriote. Te gen de ouvriye ki te blese. Kòm nan epòk eleksyon an, jounal sa t ap sipòte Clément Jumelle, lè lapolis rive, ki moun yo arete? Antoine G. Petit, direktè jounal la. Il se trouve Antoine G. Petit sa a, direktè jounal Le Patriote, se pitit gason Georges Petit, ki li menm te direktè jounal L'Indépendance e l t ap sipòte Louis Déjoie kòm kandida alaprezidans. Nan aswè 29 jen, sou wout Frè, tou pre Petyonvil, yon gwo eksplozyon te fèt. Lapolis rive, yo jwenn Kelly Thompson, yon ouvriye te blese nan janm e yon bon pati nan kò l te brile. Yo kouri avè l lopital militè. La, li di yo t ap fabrike bonm nan yon ti kay tou pre wout kote Duvalier te gen pou l te pase lelandemen, apre l soti nan fèt Sen Pyè Petyonvil pou l t al nan festival ki te gen pou fèt Frè. Li avwe se Jean Desquiron ki t ap finanse konplo sa a. Jean Desquiron sa a se t on òmdafè ki te konn fè elvaj e vann poul. E l te yon gwo patizan Clément Jumelle. Yo te arete Jean Desquiron, madanm li Jislèn, ki lè sa a t ansent, ansanm ak yon douzèn lòt konplis. Kòm nou kap wè, sa fè dezyèm konplo ki te monte pou asasine prezidan François Duvalier. Chapit 17, Premye envazyon. Jiske la, mo envazyon an potko rantre twò fon nan vokabilè pèp ayisyen an. Malgre anba anba, bwi t ap kouri, yon gwoup egzile ayisyen ki t ap viv Ozetazini t ap prepare pou vin anvayi peyi a e kapote Duvalier, pa t gen anpil moun ki te kwè nan pawòl sa a, e menm manm gouvènman an pa t bay sa twòp enpòtans. E poutan, nan lannuit lendi 28 pou leve madi 29 jiyè 1958, Molisi, ki se non yon ti batiman 55 pye de longè ki te gen abò a twa ansyen ofisye lame Dayiti, kapitèn Alix Pasquet, lyetnan Philippe Dominique ak lyetnan Henri Pèpignan, ansanm ak de cherif meriken, Arthur Payne e Danny Jones, plis twa mèsenè ameriken, Levan Kersteen, Robert Hickey e Joe Walker, ki li menm te kapitèn ti batiman an, yo uit la t al debake yon kote ki rele Delijye, toupre Monwi. Yon abitan ki wè zam ap debake, kouri al fè rapò ba l chèf seksyon an, ki li menm alète pòs militè Senmak la, ki la menm voye yon djip ak twa sòlda al fè patwouy. Lè sòlda lame Dayiti yo parèt, yo louvri zam sou anvayisè yo, ki yo menm ripòste, e yo tiye toulè twa sòlda ayisyen yo. Pandan frap la, yonn nan anvayisè meriken yo, Arthur Payne, pran yon bal nan kwis e l te blese. La menm, anvayisè yo tou pran djip lame Dayiti a, yo mete tout zam yo abò djip la e yo fonse pou Pòtoprens. Sou wout, djip la pran pàn. Kòm twa ansyen ofisye ayisyen yo te abiye ak inifòm militè yo sou yo, fasilman yo lwe yon ti kamyonèt tap-tap koulè ble. Ti tap-tap sa a te gen devan l yon ekrito Ma douce Clermène e sou chak kote yon lòt ekrito, An depi de tou, se Bondye ki sèl mèt. Piske chofè tap-tap la wè ke l gen afè ak twa ofisye lame Dayiti, li te kouri ede yo mete tout zam yo abò ti kamyonèt la. E l te vè minui lè uit anvayisè yo ak tout zam yo te rive Pòtoprens. Kòm se Philippe Dominique ki t ap kondui tap-tap la ak Alix Pasquet chita bò kote l, lè yo rive devan baryè kazèn Desalin, Alix Pasquet di santinèl la se kèk blan yo sot arete. Santinèl la kite yo rantre, e san pwoblèm, anvayisè yo pran kazèn Desalin. San pèdi tan, anvayisè yo fiziye santinèl la. Yo blayi lyetnan Champagne Constant, ki se ofisye ki t ap monte lagad nan kazèn lan. Kapitèn Pierre Oly, ki t ap fè yon enspeksyon nan kazèn lan, kouri rale soti. Li tonbe, li kase yon bra l. Yo pran l, yo mennen l lopital militè. Kapitèn Oly te tèlman panike, li pa t menm kab di konben anvayisè yo te ye. Sepandan, anvayisè yo te fiziye yon sèjan ki te òdonans kapitèn Pierre Oly. Finalman, Pasquette te fiziye kaporal Beauvil. Fòk nou sonje, nan dat 25 me 1957, lè yon faksyon lame Dayiti te pran pozisyon sou Channmas e t ap tire sou jeneral Cantave ki te kantone l anndan kazèn Desalin, olye de majò Faro, kòm sa te di pa erè nan volim 10 la, se menm kaporal Beauvil sa a ki nan tèt yon kòmando te pase pa Bwadchenn e l t al kanpe dèyè tribin Channmas, kote yo te tire e tiye twa lyetnan, lyetnan Dennery, lyetnan Desrivières ak lyetnan Wolf. Te gen yon dezyèm ofisye, doktè Edouard, yon medsen, ki t al kache anndan yon chanm kote sòlda yo konn benyen anndan kazèn Desalin. Apre sa, yo te jwenn li mouri. Sanble pandan frap la, li te pran bal mawon. Kòm byen vit Duvalier te rann li kont, anvan tout koudeta jeneral Magloire, jeneral Cantave ak jeneral Kébreau, yo te toujou al pran lakòmannman kazèn Desalin, ke fè Duvalier, la menm apre l fin eklate jeneral Kébreau, li te tou retire anpil nan gwo zam yo ki te an depo anndan kazèn Desalin, e l te fè depoze zam sa yo sou siveyans li anba lakal Palè Nasyonal. Se konsa premye gwo blo anvayisè yo pral pran, se lè yo konstate pa t gen anpil gwo zam nan depo anndan kazèn Desalin. Yo te jwenn sèlman kèk ti mitrayèz ki te la pou antrene 300 sòlda ki te fenk anwole nan lame Dayiti. Nou ka wè deja se te yon envazyon ki te fware an lagan, paske se lè sèlman l fin pran kazèn Desalin, kapitèn Alix Pasquet tonbe fè kèk kout telefòn pou l mande konpayi li yo pou vin pote l konkou. Pèsonn pa t parèt. Apre sa, Pasquet pran telefòn e l sonnen Duvalier nan Palè Nasyonal e l pase l lòd pou l vin rann tèt li ak yon drapo blan devan pòtay kazèn Desalin. Duvalier menm te reponn li e l di l si jamè l gen gason sou li, ke l vin kanpe devan l ri dè Kazèn. Kòm se Duvalier li menm ki te pran kòmannman operasyon yo, premye sa l fè se fè on vwati al depoze de pitit li yo, Simone ak Jean-Claude kay mè Aswon. Apre sa, de timoun yo t al kay kapitèn Claude Raymond. Li te vè 5 è edmi di maten, lè radyo Pòtoprens tonbe jwe plak dife nan kay la. E pawòl kòmanse voye monte nan mikwo radyo ke se patizan ansyen prezidan Paul Magloire ak plis pase 200 etranje melanje ak kèk dominiken ki anvayi e pran kazèn Desalin. Yonn nan pi gwo erè ki pral komèt, se lè lyetnan Henri Pèpignan, yonn nan ofisye anvayisè yo, fè yon sòlda kazèn Desalin soti deyò al achte de pòch sigarèt Splendid pou li. Lè sòlda a soti kite kazèn lan, yo pran l, yo mennen l bay Lucien Chauvette, ki te sous-secrétaire d'État de l'Intérieur et de la Défense nationale. Lè yo kesyone sòlda a, li di anvayisè yo pa t plis pase uit. Pèsonn pa t vle kwè l. Pandan kazèn t ap tire sou palè, e palè t ap tire sou kazèn, kolonèl Louis Roumain te vòltije yon fenèt, li kite kazèn nan e l met deyò. Se li ki fini pa konfime anvayisè yo pa t plis ke uit. Lè sa a, twoup gouvènman an lanse yon atak an fòs. E a 9 è di maten, tout bagay te fini. Lè twoup gouvènman an fini pa antre anndan kazèn Desalin, yo jwenn kadav kat nan anvayisè yo. Yo jwenn kadav Alix Pasquet ak sèvèl tèt li katye, kadav Philippe Dominique, plis kadav de nan mèsenè blan meriken yo, Danny Jones ak Joe Walker, atè ak twou bal nan tout kò yo. Arthur Payne parèt, vlope nan matla. Kòm li te blese Monwi lè envazyon an, sa lakòz li te pèdi anpil san. Lè l parèt, Li te blanch kon koton. Li di se jounalis li ye. Yo pa t menm kite l pale. Yo te louvri l ak kout mitrayèz. Sa fè senk, piske yo te uit. Kounye a rete twa. Henri Pèpinyan ansanm ak Robert Haiki, youn nan anvayisè meriken yo, yo te reyisi kite kazèn nan. Yo de a te pran lari e yo te met deyò. Lè yon sòlda ayisyen wè Haiki ak yon mitrayèz nan men l, li tire l, li ba l yon bal nan tèt, e Haiki te mouri. Henri Pèpinyan kouri rantre nan lakou yon kay tou pre a. Li mande gason lakou a pou kite l al kache anndan yon kalòj poul. Lè gason lakou a tande yon foul moun ap fè bwi deyò a, laperèz pran l e l ale pou l kouri. Pèpinyan louvri yon rafal mitrayèz sou gason lakou a e l blese l. Lè mas moun yo ki te deyò a tande rafal mitrayèz la, la menm, yo anvayi lakou kay la e yo tchake Pèpinyan ak kout kouto e ak kout ponya. Foul la trennen kadav Pèpinyan toutouni nan lari jouk rive devan apatman kote Prezidan Divalye te rete anndan Palè Nasyonal. Apre sa, yo trennen kadav Pèpinyan atè e yo t al lage l nan mòg lopital jeneral. Levant Kersteen, dènye nan anvayisè blan meriken yo, li tou, li te reyisi kite kazèn nan. Lè foul la kwaze avè l nan lari, yo rache l ak kout manchèt. Yo te trennen kadav li toutouni nan lari, men lotorite te fè al lage kadav Kersteen nan mòg lopital jeneral. Piske bwi kouri gon avyon ki pral vin bonbade palè a lakòz yo te kouri monte la menm yon gwo mitrayèz nan lakou palè a. Efektivman, menm lè a, kèk ajan FBI te arete nan ayewopò Miami 16 gason abò yon avyon chaje ak zam ki sanble te pral dekole an direksyon peyi Dayiti. Pou rive 9, 10 è di maten, lame ansanm ak yon kolonn patizan Doktè Divalye te deja kraze toule uit anvayisè yo. Lè sa a, Prezidan Divalye parèt nan yon sal anndan palè a e l fè jounalis tire pòtre l abiye an militè. Yon kas an fè nan tèt li, yon revòlvè byen tache adwat nan ren l e yon lòt revòlvè anndan pòch pantalon l. Gouvènman apre sa pibliye yon kominike pou l akize Paul Magloire ak Louis Déjoie, kòmkwa se yo de a ki te dèyè envazyon an, e mande gouvènman meriken pou retounen yo ann Ayiti pou yo jije. Kominike a kontinye pou l di malgre anvayisè yo se Ozetazini yo soti, e envazyon sa a se yon konspirasyon entènasyonal, sepandan sa p ap vin deranje bon jan relasyon peyi Dayiti genyen avèk Lèzetazini. Chapit 18. Sitiyasyon an apre premye envazyon an. Nan epòk sa a, anpil moun te kwè sizoka se te yon envazyon ki te byen planifye, sa te ka petèt fatal pou Divalye. Anpatan, se Ameriken Arthur Payne Pasquet te voye fè plizyè vwayaj ann Ayiti pou l t al wè lyetnan Raymond Chassagne, ki te la sou plas, pou pran kontak ak kèk ofisye lame Dayiti ki ta kab bay konkou nan envazyon an Pasquet pral fè a pou baskile Divalye. Divalye te vin konn sa. Yo te arete Arthur Payne. Apre gwo presyon anbasad meriken nan Pòtoprens, yo te libere l. Yo te arete lyetnan Raymond Chassagne. Apre yon jijman kou masyal ki te dire 15 jou nan tribinal militè, yo te kondane Raymond Chassagne pou l te pase 1 an nan prizon nan Penitansye Nasyonal. Kòm depi lè sa a, pa t gen okenn moun ki te pran direksyon mouvman an ann Ayiti, sa lakòz lè uit anvayisè yo debake Monwi, yo pa t jwenn pèsonn ki t ap tann yo sou teren an. Anplis de sa, se lè Pasquet fin pran kazèn Desalin, li kòmanse rele e pale nan telefòn ak plizyè ofisye lame Dayiti ki te bay asirans yo t ap kab konte sou yo. Pa t gen yon sèl nan yo ki te deplase pou vin pote Pasquet konkou. Nou rete kwè se te yon envazyon tankou anpil lòt vye envazyon nou pral wè ki fèt pi devan. Apre tantativ koudeta Kebreau a, mete ak premye envazyon sa a, Duvalier wè se tout bon. A de fwa li manke ale. Se poutèt sa, menm jou a, apre envazyon an, li kòmanse pran tout on seri dispozisyon pou l kore pouvwa l. Lè Duvalier reflechi pou l wè ak ki fasilite l te revoke Kébreau, e sitou ak ki rapidite uit grenn mèsenè te rive pran e okipe kazèn Desalin, ki se pi gwo kazèn genyen nan peyi a, e ki kanpe jisteman dèyè Palè Nasyonal, Duvalier reyalize ke lame Dayiti s on fòs ki pa kanpe sou anyen. Konsa li pral toudabò demantibile e byen vit apre sa, li pral avili lame Dayiti. Pou kòmanse, li dekore Clément Barbot pou bon jan aktivite l te deplwaye pou l mate envazyon an. Kòm jeneral Maurice Flambert, Duvalier te nonmen chèf deta majò lame Dayiti pou ranplase Kébreau. La menm apre envazyon an, Duvalier bay Flambert yon pi gwo grad, li te nonmen l majò jeneral. Kòm lè envazyon an, Flambert te blese nan figi, Duvalier te fè l pase yon nwit nan palè a, apre sa l te tou envite jeneral Flambert pou l vin viv akote l anndan Palè Nasyonal. Daprè sa nou jwenn nan Temwanyaj, ki se tit liv Pressoir Pierre, li ekri ke se pa de vekse gwo ofisye lame a Dayiti yo te vekse, lè yo wè chèf deta majò lame Dayiti a al rete nan chanm ansanm ak madanm li e de pitit akote yon ekip tonton makout anndan Palè Nasyonal. Piske Duvalier kounye a vin gen anndan palè la anba je l e sou kontwòl li, chèf deta majò lame a, jeneral Maurice Flambert, ansanm ak Clément Barbot, chèf polis sekrèt Palè Nasyonal, li pa t pran tan pou Duvalier te fè lame Dayiti vin fè kò ak tonton makout yo e tou fè lame Dayiti tounen yon lame makout. Bò kote sivil yo, Duvalier pral fè gran refòm nan ministè, li pral voye ale Frédéric Duvigneau ki te minis de Lenteryè, de menm ke Pè Jean-Baptiste Georges ki te minis de Ledikasyon Nasyonal. Li pral ranplase Pè Georges pa yon lòt pè ki te rele Hubert Papailler. Zafè revoke Pè Jòj sa a te etone anpil moun ki te konnen se lakay manman Pè Jòj Duvalier te pase yon bon bout tan kache nan finisman gouvènman Magloire. Antouka, apre sa, Duvalier te mete tèlman gwo presyon sou Pè Jòj ke l te blije kouri kite peyi a e al viv ann egzil nan peyi etranje. Chapit 19. Milisyen, Tonton Makout, Fò Dimanch, Clément Barbot. Apre Lachanm nan seyans 2 me 1958 te dekrete eta de syèj, gouvènman Duvalier a la menm enpoze kouvrefe de 8 è di swa pou rive 6 è di maten. Apati lè sa a, sa ki rele bon jan tonton makout yo, ki te gen nan mitan yo anpil anplwaye Leta, pral kòmanse parèt tout aklè ak figi yo deyò. P ap gen zafè kagoula ni zafè kache figi ankò. Se Frédéric Desbarieux, direktè biwo Reji di Taba, se li ki an premye k pral fè anplwaye Reji a pran lari Pòtoprens leswa pou y al fè patwouy ak gwo zam yo nan men yo. Lajounen, kòm yo tout te toujou ame, yo te konn met on palto byen long pou kache zam yo, yon chapo lenn gri nan tèt yo e yon linèt nwa pou kache je yo. Konsa, li pa t difisil pou rekonèt yo, e anba anba, tout moun te konn rele yo Tonton Makout. Ak kòlonn jenn gason yo ki te kouri nan Palè Nasyonal, vin mande zam pou y al konbat premye envazyon an, Paskèt la. La menm apre sa, Duvalier pral fòme yon kò milis. Pou kòmanse, Duvalier te louvri kat biwo pou milisyen yo. Yon premye nan Palè Nasyonal, yon dezyèm Fò Dimanch, yon twazyèm Petyonvil e yon katriyèm Kafou. Apre sa, ke se lavil, ke se andeyò, milisyen pral gaye toupatou nan tout peyi a. Kontrèman a sa anpil istoryen ekri e sa anpil moun kwè, Clément Barbot pa t janm chèf milis. Clément Barbot pa t janm lòt bagay osinon chèf polis sekrèt gouvènman an, e l te gen biwo l nan premye etaj anndan Palè Nasyonal. se Doktè François Duvalier, ki te toujou sèl chèf milis ansanm ak tout milisyen ki te genyen nan peyi a. Duvalier te chwazi Fò Dimanch kòm sant pou l tabli katye jeneral milisyen yo nan Pòtoprens. Kòm pèp souvren te demoli Fò Dimanch pak an pak apre 7 fevriye 1986, nan fouye e nan pale ak kèk moun ki t abitye antre Fò Dimanch, men sa m jwenn. Fò Dimanch se yon ansyen fò ki te sou yon gran teren nan zòn mache Kwabosal ak izin sik Asko nan Lasalin. Ann antran Fò Dimanch, toudabò, te gon gwo kay ki t on biwo militè lame Dayiti. Se yon ofisye lame Dayiti ki t ap kòmande biwo militè sa a, e l te gen ant 40 e 50 sòlda sou zòd li. Biwo militè lame Dayiti sa a te sèvi an menm tan kòm katye jeneral yon fòs ki te gen ant 300 e 400 milisyen, e tout milisyen sa yo te sou zòd madan Max Adolphe, yon fanm ki te rele Rosalie Bosquet anvan maryaj. Dèyè biwo militè Fò Dimanch sa a te gon champ de tir, ki vle di yon teren pou montre sòlda ansanm ak milisyen yo kòman yo sèvi ak zam e kouman yo tire. Se Doktè Duvalier li menm ki te konn chwazi ki militè ki te la pou antrene milisyen yo. Apre sa, enpe plis nan fon, te gon prizon. Se nan prizon sa a yo te konn al bouche anpil moun yo arete pou kòz politik. Anwetan chèf polis sekrèt gouvènman an, ki te gen biwo l anndan Palè Nasyonal, pa t gen pèsonn ankò ki san pèmisyon te kab menm rive pwoche pre prizon sa a. Daprè sa nou pran, anndan prizon Fò Dimanch, te gon bann kacho etwat ki t an menm tan sal e santi. Se t on veritab lanfè, kote yo te konn administre tout kalite maspinay. Sa k lakòz te konn gen de bagay terib ki te konn pase anndan prizon sa a. E pa dèyè nèt teren an, se t on rak marekaj bawonn ak mang lanmè, e se la yo te konn al antere kadav yon dividal prizonye politik ki te mouri. Kounye a, ann nou wè kiyès ki te Clément Barbot, premye chèf polis sekrèt prezidan Duvalier. Clément Barbot se te yon moun depatman Lartibonit. Lè l fin fè klas li, li te rantre nan yon fèm ekòl kote l te pran antrènman pou l te vin ajan agrikòl. Apre sa nou jwenn li ap vann machin a koud. Enpi li te vin pwofesè klas primè nan Collège de Port-au-Prince, yon kolèj ki te pou Henri Odéide. Nan lane 1945-1946, nou jwenn Clément Barbot nan mitan yon ekip Doktè Duvalier te monte. Kòm lè sa a, Doktè Duvalier te chèf seksyon kontwòl malarya nan yon misyon sanitè blan meriken yo te tabli nan peyi a, li te fè anplwaye Clément Barbot kòm dispatchè. E djòb Barbot kòm dispatchè, se kontwole deplasman tout otomobil, kamyon ak kamyonèt misyon an te genyen. Sou gouvèneman prezidan Estimé, Clément Barbot te anplwaye Damyen kòm kontwolè danre, ki vle di li te la pou kontwole tout kalite pwodiksyon agrikòl. Premye fwa non Clément Barbot pral nonmen piblikman, se lè nan mwa avril 1957, yo te dekouvri yon faktori bonm nan Matisan. Lè de ofisye lame Dayiti, lyetnan Michel Comte ak soulyetnan Fréhel Andral Colomb, t al eseye dezamòse yonn nan bonm yo, bonm lan eklate e de ofisye lame Dayiti yo te mouri. Apre ankèt, yo te fini pa jwenn ke Clément Barbot te mele nan zafè bonm sa a, e lame Dayiti te pwomèt pou bay 1000 dola meriken a nenpòt ki moun ki lè sa a yo ede yo jwenn Barbot. Alòske Barbot te nan ekip sa a ki t ap mache met bonm pou Doktè Duvalier. Lè pandan ankèt la yo t al kesyone Doktè Duvalier, li di l pa t konn anyen nan zafè bonm. Premye moun Prezidan Duvalier pral envite vin viv ansanm avè l anndan Palè Nasyonal se Clément Barbot. Lè sa a lafanmiy Duvalier ak lafanmiy Barbot te vin fè yon sèl kò fanmi. Rapò antre yo te vin tèlman sere, sa k lakòz de pi gran pitit fi Duvalier yo, Marie Denise ak Nicole, de menm ke de pitit fi Barbot, Viviane ak Joanne, toule kat ti medam sa yo t al fèmen dans les Oiseaux de Brunoy, ki se yon pansyon nan yon gran lekòl prive a Pari, ki se pi gwo vil nan peyi Lafrans. Anplis de sa, Madan Barbot te vin tankou yon gadyèn pou de dènye pitit Duvalier yo, ki se Simone ak Jean-Claude. Se madan Barbeau chak jou ki te konn akonpaye al mennen e al chèche de timoun sa yo lekòl. E relasyon ant lafanmi Duvalier e fanmi Barbeau te vin tèlman makònen ke se matant Réa pitit Duvalier yo te konn rele madan Barbeau. Ekip tonton makout bout di yo ki te atache nan prizon Fò Dimanch, yo te konn sikile lannuit nan yon kòlonn djip alman mak DKW, yo te konn al prete chak swa nan biwo Reji di Taba. Motè djip sa yo, lè y ap mache, te fè yon bwi kata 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 kata, tankou bwi motè ansyen motosiklèt. Lè ekip makout sa yo te konn ap fè patwouy, yo pa t konn fè vitès. Yo te konn fè djip DKW yo mache tou dousman. E lè y ap pase nan ri, bwi motè djip DKW sa yo sèlman te kont pou fè kè anpil moun monte sou biskèt, fè dyare ak kakarèl pran pifò moun ki t ap viv nan katye sa yo. E si pa devenn, y al frape pòt kay yon vwazen e yo mennen l nan prizon Fò Dimanch, lè sa a, sa l pran se pa l. Se oubyen l pale, oubyen l mouri. Gen de lè malere viktim yo konn pale, sa pa t anpeche yo mouri kanmenm. Apre tout brimad, apre tout kalite maspinay sa yo, kò viktim yo te konn tounen chapi. Se tankou yo te pase tout kò malere viktim sa yo nan moulen vyann oubyen yo te pase yo nan paswa. Dapre sa ki rapòte, Prezidan Duvalier te konn al byen souvan fè vizit Fò Dimanch. Piske nou tanmen chapit maspinay, chapit egzekisyon, gen moun ki fè nou konnen premye moun ki te viktim sou Duvalier se yon mesye ki te rele Antoine Marcel. Li te rete Lasalin. Yo te asasinen l paske tou senpleman li te yon gwo patizan Louis Déjoie. Gen lòt moun ki ban nou Frédéric Desvarieux, se premye moun Duvalier li menm te fè egzekite. Frédéric Desvarieux sa a te nan mitan moun tankou Mak Chal, Aurèle Joseph, Pressoir Pierre, Clément Barbeau, Alphonse Laens, Rameau Estimé, ki se premye ekip patizan yo ki, apre prezidan Estimé te mouri, yo te kouri ralye yo dèyè Duvalier e pouse l pou l al pran pouvwa. Duvalier te nonmen Frédéric Desvarieux direktè Reji di Taba. Fòk di ankò, Frédéric Desvarieux sa a, se li ki an premye te kòmanse fè anplwaye Reji di Taba ak gwo zam al fè patwouy leswa nan Pòtoprens. Rapò ant Duvalier e Desvarieux te vin tèlman sere ke Duvalier te konn ekri le Benjamin sou kat ke l te konn voye ba l Desvarieux. Desvarieux te tonbe montre kat sa yo. E anplis de sa, li te menm kòmanse fè moun konnen kòm Benjamin, Duvalier pral pase l pouvwa lè manda l fini. Lè yo rapòte sa ba l Duvalier, li te tou fè kraze Frédéric Desvarieux. Apre Frédéric Desvarieux, nou pral wè pi devan kouman Clément Barbeau, Lucien Domecq, yon bòfrè a Doktè Duvalier, Rameau Estimé e anpil lòt divalyeris de la première heure, nou pral wè kouman y ap pase. Chapit 20. Merin Meriken, rankont Duvalier ak Trujillo, Fidel Castro pral pran pouvwa a Kiba. Nan kòmansman mwa desanm 1958, Duvalier revoke Majò Jeneral Maurice Flambert apre l te pase sèlman 5 mwa kòm chèf deta majò lame Dayiti, e l nonmen Kolonèl Pierre Mesron pou ranplase Jeneral Flambert. Duvalier te tou pwofite okazyon an pou l te met alaretrèt 17 kolonèl lame Dayiti. Nan dat 15 desanm, Duvalier pibliye yon dekrè kote l retire militè gad prezidansyèl yo sou kontwòl kazèn Desalin e l fè militè sa yo vin dirèkteman sou zòd li. Apre sa, li fè bati yon kazèn pou militè gad prezidansyèl yo nan lakou Palè Nasyonal. Kòm diktatè dominiken Rafael Trujillo y Molina te vann diktatè kiben Fulgencio Batista anpil zam, e kòm li te klè, anvan lontan Fidel Castro ansanm ak gwoup revolisyonè yo pral kapote Batista e pran pouvwa a Kiba, Trujillo, ki apre Duvalier te eklate Kebreau, te vin chwazi Clément Barbeau kòm pyon l anndan gouvènman ayisyen an E kòm Trujillo konnen Fidel Castro pral vin dèyè l apre sa, pou pwoteje flan l bò kote peyi Dayiti, li fè Clément Barbot met presyon sou Duvalier pou yo rankontre sou fwontyè a. Duvalier ki te kwè nan dat 22, te fini pa dakò pou l rankontre Trujillo Jimani, yon vilaj dominiken ki sou fwontyè a, nan dat 22 desanm. Fòk di kòm randevou a te pou 10 è di maten, Trujillo te rive alè, tandiske Duvalier te rive an reta. Lè Trujillo wè yon bon moman pase san Duvalier pa t janm parèt, li kòmanse enève. E se apre demi-èdtan Duvalier te fini pa parèt. Annatandan jou sa a, Duvalier ak Trujillo siyen plizyè akò. Yonn pou yo lite kont kominis. Yon lòt akò pou yo pa pèmèt egzile sèvi ak teritwa peyi Dayiti ni ak teritwa Ladominikani pou yo mennen okenn aktivite politik ki ka vin gate bon jan relasyon ki fèt pou egziste ant de peyi yo. E finalman, pou yo antann yo davans e konnen ki pozisyon y ap kenbe nan tout desizyon yo dwe pran nan Loni ansanm ak nan l'OEA. Nan aprèmidi 24 desanm 1958, kòm kado Nwèl, anbasadè meriken an Gerald Drew anonse yon batayon Merin merikèn pral vin tabli ann Ayiti yon misyon an pèmanans pou reyòganize e antrene lame Dayiti. Nan dat 31 desanm 1958, prezidan kiben an Fulgencio Batista pran avyon, li kouri kite pouvwa a e l t al mande azil politik an Dominikani. Fidel Castro nan tèt yon ekip revolisyonè, yo tout ak bab yo byen long, desann kite Sierra Maestra. Kèk jou apre, Fidel Castro te tou pran pouvwa a Kiba. Se yon nouvèl ki tonbe tankou yon bonm e l pral boulvèse tout kontinan meriken an denpi anwo jouk rive anba. Duvalier ki pa konnen kote van an pral soufle, fè ke Ayiti se yonn nan premye peyi ki te rekonèt gouvènman Fidel Castro. Sa te fèt nan dat 8 janvye 1959. Anplis de sa, Duvalier te kouri revoke jijman ki te kondane Louis Déjoie a mò, fè gras e lage doktè Gaston Jumelle, de menm ke Réa ak Cadestine Jumelle, ki se yon frè ak de sè Clément Jumelle, ki te nan prizon. Kèk tan apre ranvèsman prezidan kiben Fulgencio Batista, Louis Déjoie ansanm ak Maupas Auguste, yo de a debake Kiba. Déjoie la menm lwe nan Havana Vieja, ki s on ansyen katye La Avàn, nan yon ri ki rele Refugio, yon kay kote l louvri yon biwo politik. Déjoie fè vin jwenn li Kiba yon ekip 40 a 50 jenn gason ayisyen ki te manm pati politik li pandan kanpay elektoral la. Li te mete yo nan yon kay nan yon ti komin ki rele San José de las Lajas e ki a inèdtan de La Avàn. Kòm kay la te gon gran teren, Déjoie te louvri yon kan pou ti mesye yo kòmanse fè antrènman militè. Apre sa, Raúl Castro, frè Fidel Castro, Ernesto Che Guevara, ansanm ak yon nwa gwo nèg byen kanpe ki te rele Almeida, ki toule twa te bra dwat Fidel Castro, yo konvoke Louis Déjoie pou yon rankont nan katye jeneral lame kibèn. Apre yo fin fè yon ranmase sou ti sitiyasyon peyi Dayiti e sou gouvènman Duvalier, Che Guevara mande Déjoie pou l laji gwoup la. Déjoie kontakte kan Clément Jumelle ki voye de reprezantan Kiba. Apre sa, gwoup Jumelle la pa t janm reponn. Men moun Che Guevara te vle rankontre tout bon, se Daniel Fignolé. Akòz popilarite Fignolé te genyen nan mitan mas pèp nan Pòtoprens. Kòm Che te gen pwoblèm pou l pwononse non Fignolé kòrèkteman, li te tou rele Fignolé Fig Nòl. Sepandan, Fignolé ki pa t janm nan danse kole ak kominis, li pa t janm al Kiba, ni li pa t janm voye pèsonn pou al reprezante l. Nan finisman mwa fevriye, lapolis Kiba anonse yo arete twa mèsenè ayisyen ki te vin pou asasine kat moun, ki se Louis Déjoie, Robert Léger, ki te sekretè Déjoie, ansanm ak kolonèl Pierre Armand e ansyen lyetnan Maupas Auguste. Yo te pwomèt pou bay twa mèsenè sa yo 10 000 dola meriken pou chak nan kat moun sa yo yo ta rive asasinen. Kòmkwa te fware. Duvalier voye lamenm yon delegasyon Kiba ki te fini pa fè Fidel Castro konprann ke Duvalier kab kolabore avè l akondisyon l frennen tout aktivite egzile yo ayisyen nan Kiba. Sepandan, gouvènman kiben an te pèmèt kolonn egzile yo sèvi twa swa chak semenn ak yon stasyon radyo ki rele Radio Progreso, ke anpil moun te konn kapte ann Ayiti pou yo denonse e atake gouvènman Duvalier a. Se vre Duvalier te fèmen anbasad Dayiti a La Avàn. Sepandan gen konsila peyi Dayiti a ki te rete louvri nan Kiba e t ap fonksyone nòmalman. E anplis de sa, anba chal, Duvalier te kenbe bon jan kontak ak Fidel Castro. Te gen yon liy avyon ki te rele la Compagnie Haïtienne de Transport Aérien, oubyen COHATA. Liy avyon sa a te gen de ou twa avyon a elis ki te konn pote sak lèt lapòs ak pasaje nan kèk gwo vil ki genyen nan peyi a. Se avyatè lame Dayiti ki te konn pilote avyon sa yo. Nan dat 9 avril 1959, yonn nan avyon yo te lese Pòtoprens pou l t al toudabò Jeremi, enpi apre sa Okay. Lè avyon an t ap retounen Pòtoprens, te gen abò nan mitan pasaje yo Daniel Georges, yon ansyen ofisye avyasyon lame Dayiti, plis senk lòt jenn gason ki te gen non fanmi Bourand, Belliard, Dupinoyer, Laforêt ak Victor. Tout gwoup sa a, se patizan Déjoie yo te ye. Apèn avyon an dekole, yo toule sis kanpe e yo mande pilòt avyon an, Majò Eberle Guilbaud, pou l mennen yo Kiba. Toudabò, Guilbaud pa t pran ti mesye yo serye. Men lè l wè se tout bon, li di yo, Gade mesye, pa betize nou ak mwen, tande! E l lonje men l pou l pran revòlvè a. Daniel Georges plonje sou Majò Guilbaud pou anpeche l pran revòlvè a. E se yon aksidan Daniel Georges pral regrèt jouk li mouri, sèke lè sa a, yon bal pati e l pran Majò Guilbaud nan fwa, sa k lakòz Majò Guilbaud pran senyen jouk li mouri. Daniel Georges kòm ansyen avyatè al eseye pilote avyon an, men l pa t kapab. Se lè sa, kòm avyon an te kòmanse fè fon, otès de lè a mande Emmanuel Raymond, asistan pilòt la, pou l kondui avyon an. E konsa, asistan pilòt la t al ateri avyon an Santiago de Cuba. Lelandemen, yon avyon meriken t al pran pasaje yo. Toule sis jenn gason yo apre sa te fini pa jwenn azil politik Kiba e yo t al pran antrènman nan kan an ki te nan San José de las Lajas, a kèlke kilomèt La Avàn. Fòk di, se yonn nan premye fwa yon gwoup pasaje te rive kidnape e detounen yon avyon pandan l nan lè e fòse pilòt avyon an chanje direksyon e al ateri yon lòt kote. Sis jenn dejwayis sa yo te rive Kiba twò ta, paske kenbe yon kan 40, 50 jenn gason nan Kiba te mande anpil depans. Anplis de sa, kòm gran endistriyèl e gwo boujwa, se toujis Louis Déjoie pa t ka pran tèt li nan lanse tankou Fidel Castro yon revolisyon sosyalis kominis ann Ayiti. Konsa, nan mwa me 1959, Louis Déjoie te lese Kiba e l t al ann egzil o Venezuela. Fòk nou di nan tan sa a, te gen tout yon ekip mafya ki t ap opere Kiba. Apèn Castro rantre La Avàn, yo tout kouri rale soti. Gen plizyè nan yo ki te vin ann Ayiti. Se apati de lè sa a peyi Dayiti pral kòmanse tounen yon kalfou, kote gwo kontrebann dwòg pral kòmanse pase an tranzit nan peyi a, e kote anpil Ayisyen pral kòmanse tonbe nan zafè pran e nan zafè vann dwòg. Nou rive kounye a nan finisman volim 12. Nou pral pase kounye a nan volim 13 pou n kontinye gran ranmase ke nou ap fè sou rèy Doktè François Duvalier. Ankò yon fwa, chers amis, fò m remèsye nou anpil pou tout bon jan enfòmasyon ke nou ban mwen ki pèmèt mwen prepare seri sa a. Mèsi bokou.